ka de yon timoun tankou Florence ki parèt sou Facebook, trè zuzu, trè sekwa, ki pwouve pèp la yon ekip bagay ki ta pa sa, ou vin fè pèp la avèk yon ekip pwen dentèwogasyon. Wait, wait, wait. E menm jan Florence te yon, m te ka di yon egzanp, kote ke Blondedy t ap mache toutouni, Blondedy t ap gouye sou atis, epi tou yon jou, Florence fè l tou. Tout moun vin di, a medam yo se menm chawony yo. Ou konprann? So, li vin tankou nan menm sans sa, kote ke dè ke de seri de moun, menm kote fanatik Florence, ou pa t janm atann Florence ta nan achte fo zozo, Florence ta madivin. Paske se nou menm ki panse l konsa, mwen menm pèsonèlman m pa panse l konsa, paske mwen menm m gentan masisi. On moun ki madivin, ki masisi, pou mwen menm li pa anyen. Men ou menm ki pa konsa, pou ou menm l ap on big deal. So, lè son an te pran lari, anpil moun t ap panse dwòl, fanatik Blondie t ap di, eh, eh, sèl Blondie te madivin, bagay sa yo. So, jiskaprezan, Kiddy te moute live, li te fè konnen pa t li menm ki te di l. Kòman zen an ye? Zen an se Kiddy k ap fè jalouzi, k ap voye shade. Kounye a la pitit, pandan Kiddy ap voye shade lan, Kiddy vin lage yon bagay ki fè pèp la an dout, ki fè menm Florence an dout. Lè l di sa w konnen m konnen an, tout moun ap panse se zen madivinèz, se zen pale moun mal, oubyen se yon zen, yon esplikasyon. Ou konprann? Sa vle di zen an vin melanje. Men w konnen Ayisyen an sa k pi mal la se li menm y ap kenbe nan tèt yo menm jan avè m paske mwen lè m tande sa w konnen m konnen m di w medam yo te nan tete krèk. Sa w di m la madanm? So, kounye a la bagay yo vin tonbe nan bouch Chèl, Chèl vin tande, Chèl oblije di Florence sa k te pase menm Ayiti? Florence ki konnen anyen pa t pase, li fè Chèl konnen se yon fo zozo m t achte nan men Kidi, m pa konn si se de fo zozo a Kidi ap pale. Kounye a la pitit sa w tande a zen an vin pran anplè. Wi Florence achte fo zozo a nan men Kidi. Kisa Florence pral fè avèk fo zozo a? Gen zòrèy ki fè m konnen, menm fo zozo sa te konyen ni Kidi ni Mani dans la soirée. Vrèman vre m ap sonje gen yon lè k te rive m pa t wè medam yo. M pa t ka gen kontwòl medam yo. Sa vle di ti fo zozo a te itil, fo zozo a genlè te travay depi an Ayiti. Gon ti zòrèy ki di m, kòman fè Florence ap viv Etazini pou se nan men Kidi l al achte fo zozo an Ayiti? Lòt ti zòrèy la reponn, se nan moman yo te bezwen ti zozo a pou yo te fwote krèk, e pa ti zozo non, se yon gwo boul zozo l achte nan men Kidi. Gwo boul zozo 13 inch ki vibre. Kounye a la pitit, lòt ti zòrèy la di konsa, Se nan moman an yo te bezwen ti tèt zozo a. Kidi te genyen l. Kidi pa t konnen si yo ta pral konyen l ansanm avèk ti tèt zozo a, se sa k fè l te vann li. Li vann li antanke, oke, genlè pou yon moun l ap achte l oubyen l pral itilize l a yon lòt moun. Kounye a, sa w tande a madanm, ti zozo sa sitèlman vibre dans la soirée, Ti zozo a vin gen pwoblèm motè. Gen de sinema divinèz lè yap pran fo zozo se fo zozo wi yo pran medam. Medam gen de sinema divinèz lè yap pran zozo se fo zozo fo zozo a vin gen pwoblèm motè. Paske lè medam yo fin pran règ fo zozo kounya mani vin pran fo zozo bouda mani twò laj kò mani gen twòp vyann. Fo zozo a vin travay twòp, fo zozo a vin tou an pàn. Fo zozo a tou gen pwoblèm motè yon fwa. Kounya la pitit, lè Florence te pran fo zozo a nan men Kidi, li pa t ko peye Kidi. Lè kounya Florence wè fo zozo a se Kidi a Mani l plimen ansanm avè l, li deside pou l pa peye fo zozo a. E sa k fè w wè Kidi vin revele zen fo zozo a, sa w konnen m konnen an. Paske lè fo zozo a pa t ka peye, Kidi te vin fè diskisyon an ansanm avèk Florence ap mande Florence kòb la, mari Kidi a te kouche sou kabann. Li t ap tande tou lè zen. Se kòb fo zozo a Kidi pa jwenn ki fè Kidi met zen an deyò. Gen moun ki di konsa kòman fè Florence son madanm marye pandan se tan lap achte fo zozo pwen dentèwogasyon. Pou mwen menm li te mèt te madanm marye li ka achte fo zozo. Pou pèp la avèk kilti ayisyèn nan On madan marye k achte fo zozo. 1, Mari w ka pa gen ase zozo pou l plimen w. Mari w ka gen on ti kal zozo paske gen de se de bèl gason nou wè deyò a pitit byen kanpe gran pekto pa gen on grenn zozo devan yo. Yo pa gen on satiyèt zozo, yo pa menm gen on estè de zozo M nan devan yo. Menm ke w ta mete yon priz tabak oubyen Estèni, ou p ap jwenn yon bon Estèni zozo nan devan. Lè konsa w oblije achte yon bèl grenn fo zozo 17 inch. Dèfwa w fè vakabon plumen ansanm avèk fo zozo a. L ap woule tete w, l ap souse yon lòt grenn tete pandansetan l ap ba w fo zozo, oubyen l ap woule yon tete, l ap foure fo zozo a nan tou w, l ap souse yon tete epitou l ap bat lapwent an menm tan. Wi. Kounye a la pitit, si mari w gon ti kal zozo, yes ou ka achte fo zozo. Paske mari w pa gen ase zozo pou l mete nan devan w. Sipoze achte grandè, longè ke w ka pran. Yes, madan marye nan ka sa l ka achte fo zozo. Dezyèm pati, madan marye a ka achte fo zozo. Sa pral depan si l nan madivin. Gen madan marye k nan madivin mari l konnen. Gen madan marye k nan madivin mari l pa konnen. Gen madan marye ki nan madivinèz mari l pa okouran. Genyen mari yo okouran. Èske Marlon ki se mari Florence te konnen Florence achte fo zozo? Gen ti zòrèy ki di nan. Sa vle di si zòrèy la di non, mari pa okouran si madanm madivin. Èske Marlon konnen Florence te achte fo zozo? Gen ti zòrèy ki fè m konnen wi. Marlon konnen Florence achte fo zozo, li konnen madanm li madivinèz, li pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Pwen ale a la ligne. Yon silans simetyè silvouplè. Kounya la, si mari a konnen l madivinèz, èske madivinèz konn pote lòt fanm bay mari a konyen tou? Gen ti zòrèy ki di wi. Gen ti zòrèy ki di non. Mari de seri de fanm konnen yo madivinèz. Yo pa gen pwoblèm pou fanm nan plumen avèk lòt fanm deyò, yo pa nan malpwòpte ap pote lòt fanm lakay pou y ap fè twisòm, oubyen pou madanm li ap konyen yon fanm pandansetan li menm l ap konyen madanm li. Zen madivinèz se zen anpil. Yes. Zen madivinèz se zen dire. Yes. Zen madivinèz se zen pran tan pou l fini. Wi. M leve de men m anlè. Leve de men m anlè m mete yo sou tèt mwen. Zen madivinèz sa gen pou rive janvye fevriye l poko ap fini. M leve de men m anlè. Zen madivinèz sa gen pou fevriye mas avril li poko prèt pou fini. Zen madivinèz pran tan pou l fini. Men poukisa Kidy te bezwen fè le pèp konnen ke Florence t achte fo zozo. Tout moun te konnen Kidy madivinèz. Men pa gen moun ki te konnen si Florence madivinèz. Sa vle di Kidy fè konnen li nan pati yon machann ki resèlè, li nan pati tou de se de moun ki pat konnen Florence madivinèz li vle fè yo konnen Florence madivinèz. Yes. Gen ti zòrèy ki di wi, se paske Kidy te bezwen le pèp konnen ke Florence madivinèz. Paske tout moun konnen Kidy te konn fwote krèk. Men pou Florence pa gen moun ki te konnen. Jiska prezan gen moun kap doute, kap panse. Poko gen prèv. Pa mwen pou banm bon zen prèv madivinèz fò banm videyo. Fò m wè kote krèk yo ap tranble anba fo zozo. Fò m wè kote krèk yo ap vire lanvè anba lang. Zen anpil. Se Kidy k pou vin arès zen an. Se Kidy k pou vin bay zen an paske mwen pèsonèlman sa m wè a e li m ka jije, e li m ka di on pati wi, on pati non, èske se te vre, èske se pa t vre. Se Kidy k pou vin avèk prèv, vin avèk videyo, pou m ap wè kote bouzen ap.